Mesye dam, bonswa, kòman nou ye? Aprè midi an, se yon plezi pou mwen retounen sou chanèl la pou m pote pou nou gouvèneman Elie Lescot. Paske nou sot wè gouvèneman Sténio Vincent, mentnan nou pral wè gouvèneman Elie Lescot. Nou konnen byen Elie Lescot est considéré comme le successeur du président Sténio Vincent. Sa vle di Elie Lescot se li menm ki te vini aprè prezidan Sténio Vincent. Pou nou wè Elie Lescot, nou pral wè qui était Elie Lescot, d'où vient Elie Lescot, comment était la gouvernance du président Elie Lescot, oubyen comment était l'administration du président Elie Lescot. Nou pral wè answit l'ensemble des réalisations du président Elie Lescot. Nou pral wè les causes de la chute du président Elie Lescot oubyen la situation révolutionnaire de 1946. Anpil moun ki konn ap pale yo souvan di la révolution de 1946, men kanta nou menm nou pa konsidere sa k te pase an 1946 lan kòm yon revolisyon. Poukwa? Paske pa t gen twòp chanjman pwofon ki te fèt nan mouvman 1946 lan ki pral mennen le renversement du gouvernement Elie Lescot. Jis avan nou debite avèk gouvèneman Elie Lescot an, m ap mande w rann nou yon sèvis, abòne chanèl lan, paske si w pa abòne w ap rate anpil bagay, paske la a kote w wè m derape la, n derape pou bon. Se chak jou n ap prezante w yon pati paske nou vle rive jiska l'avènement du président Aristide avèk ou paske fòk omwen ou metrize sa yo. Ebyen pou nou kòmanse nou pral wè qui était Elie Lescot. Ki kote Elie Lescot li menm, Elie Lescot te fèt? Daprè sa istwa temwanye, Elie Lescot est originaire de Saint-Louis du Nord. Sa vle di Lescot li menm, misye se nèg ki fèt nan depatman Nòdwès la. Nan depatman Nòdwès, sa vle di Lescot li menm, li se te moun Sen-Lwi di Nò lòt bò an la. Lòt bò an la. E Lescot li menm, daprè sa istwa di nou de Lescot, Lescot se te yon famasyen, Lescot li menm, Lescot te grandi, pou n pa di egzakteman nan vil Pòdepè, men antre Sen-Lwi di Nò e Pòdepè. Lescot se te yon famasyen. Lescot se te yon ansyen fonksyonè de l'UNESCO an Ayiti. Lescot non sèlman sa, Lescot se te responsab afè diplomatik di gouvèneman Stenio Vincent an Ayiti, sitou an Repiblik Dominikèn. Lescot, prezidan 1941, 1946. Sa ta kapab montre nou ke Lescot li menm, li se siksesè prezidan Stenio Vincent, li se predesesè prezidan Dumarsais Estimé. Kòman Lescot est arrivé au pouvoir? Kòman Lescot te fè arive o pouvwa? Aprè le départ du président Sténio Vincent, savez-vous bien que Sténio Vincent li menm, li te gentan brige yon dezyèm manda an 1935. Ebyen, Sténio Vincent se trouve dans l'impossibilité de briguer un troisième mandat. De ce fait, il avait laissé Lescot pour représenter son parti dans les élections de 1941. Ebyen, se ki fè a Lescot, se sa k tou pral bay Lescot posibilite pou Lescot li menm, li te trè popilè nan moman sa, paske Lescot, nou, m te di nou byen, Lescot se te fonksyonè de l'UNESCO an Ayiti. E sou gouvèneman Sténio Vincent an, Lescot te okipe anpil pòs nan peyi a. Ebyen, nan eleksyon k pral òganize an 1941 yo, aprè depa prezidan Sténio Vincent, nou pral wè Élie Lescot pral eli avèk 56 vwa sur 58 votan. Sa vle di nan eleksyon sa a, m te di nou sa deja sou gouvènman Sténio Vincent an, nan eleksyon sa yo, nan moman sa yo, eleksyon te konn òganize o segon degre. Sa te vle di ki sa? Sa vle di ke se senatè yo Depite yo ki te konn vote pou eli yon prezidan nan peyi an. Se jous an 1950 nou pral wè eleksyon pral òganize de manyè inivèsèl pou eli yon prezidan nan peyi an. Se sa k pral fè nou konsidere Paul Eugène Magloire kòm le premye prezidan eli o sifraj inivèsèl. Se sa. Se premye prezidan ki eli dirèkteman pa pèp la. Ebyen Lescot li menm li te eli avèk 56 vwa sur 58 votan. Ebyen, Lescot, yn fwa arive o pouvwa, sonje nan istwa inivèsèl mwen te wè avèk nou ke an 1939, patikilyèman premye septanm 1939, se te debi dezyèm gè mondyal la. Ebyen, Lescot rive prezidan nan peyi a, nan moman gen dezyèm gè mondyal k ap dewoule nan mond lan. Ebyen, Lescot yn fwa rive o pouvwa an 1941, Lescot, premye bagay Lescot fè, Lescot pral vini avèk yon kesyon bagay yo rele Chada. Chada, kisa Chada ye menm? Chada se la Société Haïtiano-Américaine du Développement Agricole. Ebyen, Chada sa te gen pwòp objektif li, se te kiltive nan peyi a yon seri de plant ki siseptib de pwodui kawotchou, yon seri de plant ki ta kapab pwodui kawotchou nan peyi a. Ebyen, Lescot menm, imedyatman Lescot li menm li rive o pouvwa l vin avèk kesyon bagay Chada sa nan peyi a, Chada pral fè aparisyon l nan peyi a, ebyen ou pral wè menm kesyon bagay Chada sa, pou Chada li menm li pwodui plant sa yo, li byen li kiltive plant sa yo, ebyen l ap bezwen espas. Ebyen nan menm pèspektiv sa, Lescot pral kòmanse pran tè peyizan yo, Lescot pral kòmanse bay tè peyizan yo avèk Chada. Lescot pral deposede yon bann peyizan. Ann soulinye sa a toujou nan kaye nou. Sa vle di, nou wè Lescot yn fwa arive o pouvwa, Lescot avè konfiske lè tè dè peyizan. Lescot pran tè peyizan yo, Lescot bay Chada yo. Ki nèg jounen jodi an k ap genyen tè w pou yon gouvèneman antre l pran l, li deposede w pou kontan? Pèsonn, pa gen, ou pa bezwen bay manti, pèsonn nèg p ap kontan. Ebyen, ou wè la, Lescot gentan twouve l anfas peyizan yo. Ebyen, nou ta ka konsidere la confiscation des terres des paysans comme l'une des causes de la chute du président Élie Lescot en 1946. Lescot pran tè peyizan yo, Lescot bay Chada tè peyizan. Sa poko janm anyen. An 1941, patikilyèman le 7 desanm 1941, Japonè yo atake baz naval amerikèn nan ki se Pearl Harbor. Gen kote tou yo di Pi Labou. Pa gen okenn pwoblèm avèk sa, men se ke m vle nou konnen ke les Japonais ont attaqué la base navale américaine le 7 décembre 1941. Pour cela, les Américains ont déclaré la guerre contre l'Empire nippon. Ebyen, imedyatman Japonè yo fin atake baz naval amerikèn nan, ebyen, Ameriken yo li menm yo rantre nan dezyèm gè mondyal la, o kote de peyi alye. Ebyen, Lescot ki te antreteni oubyen ki t ap devlope de bòn relasyon avèk Lèzetazini, ebyen, ou wè rapid vit, Lescot li menm, li pral deklare lagè kont Lalmay, Japon, Itali e lèzot satelit. Rapid vit Ayiti an gè. Ebyen, Lescot pral pran dekrè di 8 desanm 1941 pou omwen deklare lagè avèk Japon, Lalmay, Itali. Ebyen, pa sèt deklarasyon de gè, ebyen, Lescot li menm, li pral deklare leta de syèj nan peyi a. Toutfwa, prezidan an ta deklare eta de syèj nan peyi a, otomatikman, tout pouvwa yo pral konsantre nan men yon sèl kategori moun, kiyès l ap ye? Se te chèf de lame. Se nèg sa yo gen pouvwa de desizyon an se moman. Erezman pou Lesko li menm, pandan gouvènman l lan, se li menm ki te, se pitit li ki te chèf. Avèk li menm ki te chèf, ebyen, Lesko li menm, tout pouvwa yo pral konsantre nan men Lesko. Nan menm pèspektiv sa a toujou, eleksyon ki ta dwe òganize an 1900, eleksyon lejislativ ki ta dwe òganize an 1944, Lesko pral di li enposib pou eleksyon li menm ta òganize sou tèritwa a. Tout otan pwisans ki an gè yo pa deklare oubyen pa antreteni, pa deside fè lapè. Sa a pral kreye yon pwoblèm nan peyi a. Paske la, manda depite yo avèk senatè yo li menm yo fini, Lesko pa deside òganize eleksyon. Ebyen, nèg sa yo, y ap oblije rete an fonksyon jiska prezan. Fòk mwen soulinye pou ou tou ke Lesko li menm, yon fwa Lesko li menm li arive o pouvwa, Lesko t ap mennen yon politik nou rele politik patizàn. Poukisa majorite pòs piblik yo te okipe pa dè milat, pa dè zòm de koulè sou la gouvènans de Elie Lescot? Ebyen, sa a moutre nou ke Lescot li menm, se te yon politik patizàn li menm li t ap mennen nan peyi a pandan gouvènans li an. Sa ta pral pwouve pi devan, an 1945, te gen yon depite ki te al li o tribin une alternative de solution pa rapò avèk la sitiyasyon di peyi. Sonje byen m te di nou ke Lesko te pran tè peyizan yo, Lesko konfiske yo, Lesko bay Chada yo. Ebyen la a ou wè peyizan yo, Chada li menm, Chada pral abat, al detwi tout ab fritye nou yo nou te gen nan sou teritwa a. Sa fè mal, sa fè mal. Yo detwi ab fritye nou yo, ebyen kounye a, ou wè lemonn an gè, sa vle di popilasyon ayisyèn nan twouve l nan yon grav kriz. Ebyen, Lesko li menm, li bay espas sa a nou te konn kiltive an avèk Chada. Ebyen, popilasyon an ap viv prèske nan lamizè sou la gouvènans de Elie Lescot. Ebyen, menm depite sa a ki pral li o tribin altènativ de solisyon sa a, ebyen, sa Lescot fè, Lescot di misye ou pat gen dwa oze fè yon bagay konsa, ebyen Lescot revoke depite sa a, Lescot avè deklare ke le mandat de ce député arrive à terme. C'est-à-dire, on peut parler de caducité ce mandat. Ebyen, Lescot revoke depite sa a, Lescot pral ranplase l pa yon pèsòn de son choix. Sa a se veritab dezòd ki te gen nan peyi a. Paske nèg la eli, se pèp ki te vote l, prezidan an pa t gen dwa sa pou l te fè yon bagay konsa. Sa a se te youn nan bagay nou wè ki t ap montre ke Lescot li menm, misye te vle li menm mennen yon politik patizàn. Sa vle di sa a jistifye ke Lescot t ap mennen yon politik patizàn. Lescot t ap mennen yon politik, te vle etabli nan peyi an sa nou rele la dictature. Lescot pa t admèt pou oken sitwayen ta kapab kritike gouvènman l lan. Kenpòt sitwayen ki ta chwazi kritike gouvènman Lescot a, ebyen Lescot ap fè reprime w. Lescot ap fè represyon sou ou. Ebyen, nan menm pèspektiv sa a, nou wè Lescot li menm, Lescot pral pran yon dekrè ki pral siprime tout lè prerogativ, tout dwa tout garanti konstitisyonèl sitwayen yo te gen pandan tout peryòd gè a. Sa a te vle montre nou ke Lescot li menm, li te vle etabli nan peyi a sa yo rele une véritable dictature. N ap obsève yon poz pou n ka retounen pou ou. E nou deja gen 15 minit. N ap obsève yon poz pou omwen nou tounen talè konsa. Men n ap mande w pou abòne. Pa bliye abòne, envite zanmi w vin gade videyo yo epi pataje videyo nou yo paske nou p ap regrèt non plis toutfwa nou abòne chanèl la. Donk se te zanmi nou Erol Riché. Si w gen kesyon ou ka toujou fè l nan kòmantè yo paske kòmantè yo la ou ka toujou kòmante mwen m ap reponn ou paske toutfwa tou ou ta swete antre an kontak avèk nou ka toujou kontakte n paske nou menm nou pa gen pwoblèm sa nou la pou n sèvi w. E nimewo n disponib. Ou ka toujou mande nou nan yon kòmantè paske m pa vle pataje nimewo m sou videyo a men mwen envite w ou menm ou kapab fè sa nan yon kòmantè. Donk, mèsi paske ou menm ou gade videyo a.